Zanmi m, kòman nou ye? M panse nou anfòm. Mwen gen yon konsèy mwen vle pote pou chak moun ki petèt nan yon soufrans, ou dimwens ki santi ke lavi a ta vle fini pou yo. Mwen pral di w yon bagay ki esansyèl ke ou menm ki gen kwayans nan Bondye ki kapab ede w avanse. Ou wè nan lavi, pa janm fè yon moun soufri sa w te pase. Tèlke, si avan ou te gen mwayen pou w manje, se moun ki te konn ap fè w viv, se moun ki te konn ap ba ou posibilite pou w viv, se moun ki te konn ap ede w jwenn moso manje pou w manje, malgre limilyasyon, malgre dekourajman, malgre desepsyon. Men lè ou menm ou vini moun, ou gen mwayen, ou ka jwenn posibilite pou manje, san se pa yon moun k ap lonje ba ou, san se pa yon moun, petèt se lè l fin fè manje, se graten an ki rete. Se li ou oblije ap pase nan bouch ou. Ou menm lè w vin gen mwayen pou manje, pa fè yon lòt pase mizè. E gon bagay ki enpòtan, toujou lite si ke w ap pran pwomosyon, w ap jwenn posibilite pou viv byen. Pa janm abite nan zòn kote moun ki te konnen bagay yo pa t bon pou ou. Se vre ke Bondye ap toujou leve w nan figi èlmi an. Men moun sa yo, ou ta rete nan menm kwen ak yo, ke ou kòmanse ap evolye, y ap toujou santi ke ou fè yo mal. Poukisa?